Hey, bon. Nan kisa nou pran la? Me koze. Oh oh, oh oh, Ayisyen, nou mele nan Sendomeng. Bon, sa m tande la? Nèg sa yo rele Abinader la, li pa gen respè menm pou manman l? Yon fi ansent, li gen doulè, imigrasyon pran l, li ale avè l kote tout moun ye a, malgre l gen doulè. Non, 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 non. M pa kwè sa. Pou m ap viv yon bagay konsa nan 2021, pou yon moun ansent, pou imigrasyon pran l. Bon, malgre tou yo pote nan lòt lopital. Fi sa te ka mouri nan men nèg sa yo. Yo pote l nan lòt lopital pou l al fè pitit la. Sa k pi touye m nan, li fin fè pitit la, yo pran l, yo tounen avèk li anndan sant de detansyon an. Bon, si fi sa pran fredi, si fi sa mouri nan men nèg sa yo. Oh oh! Me koze. Bon, kote peyi sa prale? Ayisyen an nan gym, yo pran l. Ayisyen an nan lopital, yo pran l. Ayisyen al nan makèt, yo pran l. Ayisyen al travay, yo pran l. Bon, kote chinwa yo ki ap travay Sendomeng lan? Kote Venezuelyen yo? Kote Gwadloupeyen yo? Kote Fransè yo? Menm m ta di kote Ameriken yo? Sa ki legal yo? Chaje Ameriken ki ilegal an Repiblik Dominikèn, poukisa yo pa pran yo? Chaje Venezuelyen ki ilegal an Repiblik Dominikèn, poukisa yo pa pran yo? Ok, m pa gen pwoblèm ke imigrasyon li menm, li deyò, li ap fè travay li. Men ou pa ka chwazi pou ke se, bon, ban m fè yon ti kanpe. M pa t salye nou non. Kòman nou ye? Non pa m se Jocelyn Toussaint. Se Referans News ki antre lakay ou. Nou pote nouvèl sa pou ou pou ke ou kapab enfòme de sa ki ap pase Ayisyen an Repiblik Dominikèn. Nou santi ke nou endinye, nou santi ke nou fache. Nou mande pou tout Ayisyen leve kanpe pou yo kapab chèche jwenn jistis yo. Paske bagay la pa ka rete konsa. Ariel Henry li la, li pa di anyen. Claude Joseph ki ap fè yon ti pale, y ap mande pou yo kapab voye l ale. Menm tande Abinader fè frekan, li di konsa, oh, pou yo kapab revoke Claude Joseph. Bon, kote bagay sa prale? Ameriken la menm, ONU di konsa l p ap antre nan afè Ayisyen. Pou nou kite Sendomeng la ap kraze, tiye, voye moun ki ansent. Non, m pa ka konprann bagay sa. Ameriken jis vle pran peyi a, li pa konn kòman pou l fè, li itilize Repiblik Dominikèn pou ke li kapab fè gagòt li, hein? Lè l fin fè gagòt sa yo, pou Ayisyen leve kanpe, lè Ayisyen leve kanpe, ap vin gon gè sivil, pandan gen gè sivil, l ap antre, l ap vin di konsa, oh, li vin mete lapè. Mwen se sa m panse. Ou pa ka konprann pou ke yon peyi ou pa alèz nan peyi w, paske yo Ameriken mete zam nan men gang, li mete zam nan men baz 400 Mawozo, Dominiken mete zam nan men baz 400 Mawozo pou yo kapab destabilize peyi a. Epi kounya la, yo menm ankò, y ap pran Ayisyen pou yo kapab voye nan peyi yo. Pandan y ap destabilize peyi a, yo pran moun ansent ki pral akouche. Yo mete yo pami yon bann moun. Bon, ou pa janm wè yon Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn konnen sa m ap di a. Machin imigrasyon an, lè w wè yo mete moun anndan l, yo mete moun yo se tankou lè w mete bèt. Ou konn wè lòske ou pran yon bann foumi epi ou vide dlo, ou vide dlo sou yo oubyen ou parèt yon ti dife bò kote yo, kòman len ap monte sou lòt, se konsa wi yo mete moun yo anndan machin nan. Len sou lòt. Pa gen kote pou pike zepeng. Imajine w, yon moun ansent ki twouve l nan yon sitiyasyon konsa, kòman ke li pral twouve l pa rapò a doulè ke l genyen an. Antouka, mesye, si nou vle fè peyi, fè peyi. Bay ti Ayisyen yo yon ti chans pou yo kapab viv. M kapab konprann ke genyen moun ki ilegal, nan tout peyi ilegal genyen imigrasyon pou kapab ranje koze moun sa yo. Men mesye, fè bagay la yon lòt jan. Nan okenn peyi nan mond lan yo pa arete moun ki ansent, moun ki pral fè pitit, moun ki sou kabann lopital. Nan okenn peyi yo pa fè bagay sa. Asi ke, mesye Repiblik Dominikèn yo, pran konsyans de sa n ap fè a, paske menm ke Abinader ta ban nou lòd pou nou fè yon bagay, m pa kwè se sa nou ta fè. Mesye ki an Ayiti yo, pran konsyans de sa ki ap pase a, pou nou kapab konnen egzakteman kòman ke nou kapab fè sa ki rele yon revolisyon. Revolisyon sa a, se yon revolisyon mantal, se yon revolisyon de konsyans pou nou kapab konnen ke nou dwe travay premyèman, travay tè yo ke nou gen an Ayiti yo, travay yo, paske gen twòp moun ki al konble yo nan Pòtoprens, travay tè yo, fè manje, gen manje ki kapab fèt nan 3 mwa, pou nou bay popilasyon an manje, epi pou nou kapab ouvri a envèstisman. Yon pèp ki pa grangou, l ap ka travay. E depi l ap travay, l ap gen kòb. Depi l gen kòb, li p ap genyen okenn panse pou l al nan gang. Oke? Mesye, m pote konsèy sa pou nou jodi a, pran konsyans pou nou kapab chanje sitiyasyon Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn. Se te konfrè w Jocelyn Toussaint ki te pote ti analiz e enfòmasyon sa pou ou. Mèsi, a la pwochèn.